Bonswa tout moun, non pa m kòm nou konnen l deja se Sabala Calixte. Se deja anonse aswè a nou pati pratikman pou yon ventèn de minit live, pa plis, kote nou pral pale sou de sijè ase enteresan, nou pral pratikman fikse pozisyon n sou kèk bagay k ap pase nan sosyete a. E m panse se yon plezi pou nou retounen. E aprè yon tan poz kote ke pratikman nou t ap fè sa yo rele pataje eksperyans nou pandan peryòd konfinman. Bon, yon ti konsèy tou piti. E pandan peryòd konfinman an, gen yon pakèt bagay ke m fè. M ta konseye nou fè yo tou, paske yo enteresan. M ap aprann de lang etranjè sou de seri de sit ki bay opòtinite a. M pwofite tou enskri nan de seri de inivèsite k ap bay kou, k ap bay kou online, se ke nou kapab fè, e m twouve se ase enteresan. E aprè midi an gen kèk bagay k ap pase nan sosyete a, m pral fikse pozisyon m sou yo, men m te pran tan anvan ke mwen pratikman pale de sa. Men m ap mande nou yon grenn bagay, pataje live la. Sa m ap, live sa m ap fè an, li ka pa gen 1 milyon moun, li ka pa gen 100 mil moun, li ka pa gen 200 mil moun, li ka pa gen 18 mil moun. Men afòt ke n ap pataje l, sa pral pèmèt yon milye moun wè l. E premye pwen ke n ap touche aprè midi an se yon pwen sou rezo sosyo yo ki petèt touche tout moun, ki se yon dyèl ki pete ant Guy Wewe avèk Fernando. M ap salye kanmarad Rubens, yon frè inivèsitè kote ke nou te gen anpil divèjans, men nou te toujou antann nou, nou te toujou diskite sou de bagay. E mwen m estime ke jan moun yo ap eseye konstwi Fernando Estime anfas Guy Wewe a, se yon movèz apwòch. Se yon movèz apwòch paske se pa de moun ki nan menm chan. Sa se premye remak ke m ka fè oubyen pwendvi ke m ka pataje sou dosye a. Se pa de moun ki nan menm chan. E dezyèmman, jan y abòde sijè a, li pa bon. Paske kisa m pral di sou sa? E gen yon kategori ki fè kwè ke Guy Wewe, ofèt, li jis pran enfòmasyon epi l vin pataje enfòmasyon yo ak moun. M dakò sou pwen sa a. Men kesyon m ap poze w, si w pa nan diplomasi, lè prezidan Japon an pral pale, kòman w ap fè konn sou ki sit l ap pale e ki chèn tele k ap bay li? Dezyèm kesyon m ap poze w, ou menm k ap di ke Guy Wewe pran enfòmasyon, li jis pataje avè nou, nou gen CNN, nou gen BBC lakay nou, m pa konnen, tout gwo chèn tele yo pou n pran enfòmasyon. M ap poze nou kesyon sa. Èske n konn sa k diplomasi? Èske n konnen ki lè tèl prezidan pral fè tèl pwendprès? Epi èske n ka eksplike l tou? Paske gon yon tandans kote ke, mwen m toujou di sa, Ayisyen konn tout bagay. Men, ra espesyalite yo, yo ra. Kisa m vle di pa la? M vle di ke jwenn de moun ki gen espesyalite nan yon domèn pou pataje kòmantè yo avè nou, se de bagay ki ra. Sa vle di, lè yon ti kras difisil pou n jwenn yon moun ki kimile on ansanm de pwen sou on domèn, epi menm domèn sa a, menm domèn sa a, li pran pwen sa yo, epi li fè on kòmantè avè yo. E men m te pran tan, m te pran tan pou m pataje pwendvi m paske m t ap eseye gade kòman chak moun ap reyaji sou koze sa. Paske yon grenn bagay ki enpòtan, gon pakèt moun, tandans lan ale a fè kwè ke Fernando enèk tande jounal, li pran enfòmasyon yo, l pote ba nou. Bon wi, m ka dakò sou mwen sa men m ap poze yon grenn kesyon. On kwonikè oubyen yon jounalis espòtif, lè l pran yon ansanm rezilta match li vin ba ou, se pa de bagay ke w pa ka konnen non si w klike sou nèt la. Of course yes ou ka konnen yo. Lè Guy Wewe tou di w Klass t ap jwe yèswa nan Djoumbala, se pa paske w pa ka konnen Klass t ap jwe nan Djoumbala. Men w bezwen konn kòman bal la te kòmanse, kòman bal la te fini, kòman pèfòmans lan te ye, kòman piblik la te reyaji. Sa vle di, vini a done yo se youn, se bagay tout moun ka fè. Men èske tout moun gen kapasite danaliz pou analize on dosye kèlkonk? M ap salye yon nèg tankou Jetro Lindor, sèten frè ki anba live la. E m ap poze nou yon grenn kesyon. Men m estime ke popilasyon ki sou rezo sosyo yo, majorite fwa, jan n abòde pwoblèm yo, li pa sa. Li pa sa paske e gen de seri de moun ki la pou on domèn kèlkonk. Nou pa ka pran tout moun kòmsi nou mete yo nan menm panye e ke nou di bon, tip la kisa l fè, li pran enfòmasyon ki gen rapò avèk diplomasi yo, li pote li pote enfòmasyon. Non, li pa, Fernando pa fè ke pote enfòmasyon yo ba nou, men li rantre nan yon lojik konparativ kote ke l ap eseye gade avè nou, bon ben vwala. Men kòman Lachin jere kesyon kowonaviris la. Men kòman Litali jere l, men kòman Lafrans jere l, e Ayiti nou menm, men kòman nou jere l, e kisa n fè. Men kòman Amerik di Sid la jere l, men kòman Nò a jere l, e pou fè sa kòm analiz, fòk gen yon ansanm de done. E se apati de done sa yo pral analize, apati de rezilta sa yo pral wè kiyès ki ba w meyè rezilta. E la, m panse li enpòtan pou n di tèt nou ke sa n ap di de Fernando avèk Guy Wewe yo, pratikman li pa sa. Li pa sa paske Fernando non chan. Guy Wewe non chan. M gon grenn bagay pratikman ki touche atansyon m se ke m wè Guy Wewe ki monte rezo sosyo k ap pale de salè dènye klas oubyen moun ki nan ba klas Etazini an ta ap touche. La ankò, m ta kapab di s on eksè zèl. Paske kite yon ekonomis fè sa, Guy Wewe. Se pa di m di ke yon moun ki fè kominikasyon pa gen kapasite pou reyaji sou de seri de fenomèn k ap pase nan sosyete a. Men at least, si w konnen ke w pa metrize yon tèm byen, pa gen rezon pou w al reyaji sou li non. Paske youn nan bagay m ap gade nan deklarasyon Guy Wewe a, sa k fè bagay sa fè tout tole, se paske l manke elabore sou li. Men apre sa, si l te byen elabore sou li, m panse sa l di an t ap gen byen fonde l. Donk, kisa m vle di pa la? M vle di ke sa n ap eseye montre ke Guy Wewe, Fernando Estime, pwoblèm nan l pa la. Chak moun ka gen piblik pa yo. Keseswa moun nan t ap fè yon live nan chanm ni ak madanm ni sou kabann ni, keseswa moun nan t ap fè yon ranstay, chak moun ka gen sa n kapab rele yon piblik. E piblik la l pral depann de enterè w. Enterè w vle di kisa? Yon moun ki nan ekonomi, e si Etzer Emile ap pale, l ap anvi tande l. Yon moun ki nan kilti, yon moun ki nan kesyon biznis, fè konpa, fè djaz, fè festival, si Guy Wewe ap pale, of course l ap anvi tande l. Men on moun ki nan kesyon diplomasi, ki vle konn politik etranjè, relasyon peyi ak peyi, si Fernando ap pale, of course l ap anvi tande l. E di la, m estime ke e pwoblèm sa a, se on fak. Se de bagay ke n ap mal itilize, se de gè n ap kreye antre nou pou ryen. Kisa m vle di pa la? M vle di ke Guy Wewe, Fernando Estime, e Carel Pèd, m vle di ke Boss Ben, nou chak, yo chak yo gen stil yo, e yo chak viv de odyans yo. E on, une chose est certaine, c'est que nan moman n ka admèt ke Guy Wewe li pran plas li e l enpoze l sou rezo sosyo yo. Bon, dè ke l enpoze l, sa vle di ke gen kèk moun ki di tèt yo, bon, sa parèt kòm on menas, sa parèt kòm on danje, paske piblik ke n te genyen an, Guy Wewe pran l, piblik ke entèl te genyen an, Leroy pran l, piblik ke n te genyen an, on nèg tankou Fernando Estime, li rafle sa. Men tou, fò n poze tèt nou kesyon. Èske chak moun sa yo ke n ap eseye montre ki pran piblik nou yo, èske yo chak yo pa nan yon kategori byen espesifik? Si n gade ke nou ta ka fin tande Fernando Estime, nou travèse nan Leroy. Nou fin tande Leroy, nou travèse nan Guy Wewe. Paske chak gen yon bagay ke, chak gen yon espesyalite. Bon, wè menm nan kesyon deba, menm nan kesyon konpa, ban m pran konpa, chak animatè gon pwen fò. Ou ka wè pa egzanp Carel Pèdre, se buzz la k enterese l. Ou ka wè Leroy se animasyon an k enterese l. Pandan w ka wè Guy Wewe li menm, se al kouvri bal k enterese l. Sa di, chak moun k ap fè live, yo gon pwen fò, yo gon bagay kòmsi ke yo vle vann, bon m pa vle di vann, ke yo vle konstwi kòm popilarite. Brèf, m panse se sa m te vle pataje avè nou apremidi an. Epi, gon grenn bagay ke m vle di nou nan lavi. Chak moun gon moman k ap pou ou. E lè moman pa w la rive, ou pa gen pou fè ankenn efò. Paske tout sa w fè, l ap tounen lò. Lè moman pa w la rive pou pwogrese, tout sa w fè, w ap pase avè l. Gen de moun ki pa fè ankenn efò, lè m di ki pa fè ankenn efò a, wi, gen preparasyon, men yo ta fè anpil tan ap prepare. Jou yo resi soti a, machandiz la bon, li kuit. Ou anpil moun dèyè l. Li pa yon fruit du hasard non. Se yon bagay ki prepare, se yon bagay ki pran du tan, epi sa monte. Donk kisa m vle di pa la, m vle di ke nan lavi, gon bagay gran entèlektyèl yo ta kapab di ki rele momentum. Chak moun, ou kapab tann momentum pa w la pou lanse. Chak moun pa ka lanse menm lè. Pa egzanp nan moman an, sa yo rele diplomasi, relasyon entènasyonal, tout moun t ap renmen konn kisa k ap pase Etazini paske chak moun gon fanmi Etazini. Tout moun ta renmen konn kisa k ap pase an Frans paske chak moun gon fanmi an Frans. Tout moun ta renmen konn kisa k ap pase Kanada paske chak moun gon fanmi Kanada, chak Ayisyen gon fanmi Kanada. Men, di m ou pral enterese ak konpa konnen ki, bon, de manyè, de manyè estratejik, pa gen okenn djaz la non k ka sot yon mizik. Pa gen kenn nèg la ki fò nan fè bal ki ka fè yon bal la pou di m li reyisi. Dayè se yon bagay k ap entèdi pa leta. E di se jodi a se moman Fernando. Paske tout moun enterese avèk kesyon diplomasi entènasyonal, relasyon entènasyonal. Tout moun enterese a konnen relasyon peyi a peyi, kòman sa ap devlope nan moman an. Ou pa gen pou egri sou sa. Konsa tou demen se gen dwa kesyon dwa, tout moun bezwen konn sa k ap pase nan dwa a. Kilè m ka gen yon tè, lè m gen lè m achte yon tè, kilè m ka byen achte l. Kilè m ka kilè m ka antame yon pwosè paske m dwa an favè m. Konsa tou, gen dwa gen yon bagay ki vini lòt semèn nan, se foutbòl k ap mennen. Tout moun bezwen fè yon ekip, tout moun bezwen konn sa k ap pase nan foutbòl, nan spò a. E di ke sa yo rele momentum. Lè w wè momentum pa w la rive, pa gen moun ki ka bloke w. Ofèt, lavi, li fèt de moman. Chak moun gen yon moman k ap rive nan vi w, se just eksplwate l. Jou w wè moman pa w la pase w pa eksplwate l, ou gen pou regrèt pou tout vi w paske e le génie n'a qu'un siècle. Sa l gen anpil konotasyon, li gen anpil e analiz ke w ta kapab fè de sa. Li gen anpil reyaksyon ke w ta kapab fè sou sa paske e chak moun pa gen menm moman. Lè yo di le génie n'a qu'un siècle la, chak moun pa gen menm moman. Gon moman k ap rive, tout sa w manyen ka tounen lò. Fè an sòt ke w byen eksplwate moman sa paske li p ap dire non. E menm si l ta dire, gon moun k ap vini k ap detwone w. Aktyèlman la a, si m pran foutbòl ki se yon spò ke tout moun metrize, m kapab di w klèman, aprè kriz sa, sa ka rive e pa Messi non, tout moun ap pale de Messi. Ou konprann? Sa ka rive tout moun p ap pale de Messi. Sa k pou di w si kriz sa pa pral emèje yon jwè, yon jèn jwè foutbòl. Sa k pou di w si aprè kriz sa, bon foutbòl, yo pa pral pale de foutbòl ankò, se de ekonomi yo pral pale paske ekonomi mond lan pran kou. Kounye a tout ekonomis pral emèje. Keseswa w t ann Ayiti oubyen w t aletranje, jèn ekonomis, etidyan, w pral emèje. M ap m ap pran yon senp analiz pou nou. Pou m fini, aprè 12 janvye, bon, avan 12 janvye, tout moun te pratikman enterese avèk kesyon, pa t enterese avèk kesyon psikoloji, sosyoloji, antwopoloji, bagay sa yo. Ban m di les sciences humaines et sociales eksepte dwa ak ekonomi. Enben, gon gon pakèt ONG ki vini aprè 12 janvye, bon yo di nou menm kisa n bezwen kòm e kòm pwofesyonèl, nou bezwen psikològ, nou bezwen travayè sosyal, nou bezwen moun ki fè sosyoloji. Aprè, tout moun aprè 12 janvye ki pa t fè psikoloji, ki pa t fè kominikasyon, ki pa t fè psikoloji, ki pa t fè antwopoloji, yo regrèt paske nan moman tout ONG se sa yo te bezwen kòm espesyalite an Ayiti. M pa di sa sèlman. Bon menm menm e enfimyè, yon pakèt ONG te bezwen pèsonèl nan domèn sa. Se sa k fè w wè aprè 12 janvye vin gon pakèt ekòl enfimyè ki vin ponn. Poukisa? Paske te gon fòt demand pou domèn sa sou mache a. Ou anpil moun al konpoze syanzimèn, de bagay ke yo pa t bezwen. Ou anpil moun al konpoze etnoloji, de bagay ke yo pa t bezwen. Ou anpil moun al konpoze IRA, yon pakèt bagay ke yo pa t bezwen nan peyi a. Sa vle di, gon moman k ap rive, gon bagay ke w gen nan men w. Ou ka ret konsa w wè l eksplwate. Ou ka ret konsa w wè l eksploze. Ou ka ret konsa w wè domèn ke sa tout moun t ap meprize a, se li menm k ap mennen. M vle di nou ke nan lavi ka gen echèk, ka gen move moman, men une chose est certaine c'est que gon moman k ap rive se ap moman pa w la. Just eksplwate l. Ovwa tout moun, ovwa tout le monde, le plus prochain rendez-vous c'est pour demain. Restez branchés. Sa Bala Calix. M ap raple nou ke nou dwe ale sou nou la, sou Facebook pou nou like paj la, nou dwe ale sou Instagram, nou dwe ale sou Twitter, YouTube pou nou like paj nou la, paske trè pwochènman nou pral gen pou nou live sou paj sa. E son pwojè en devenir. Nou mèt kòmanse branche nou la. N ap gen tout enfòmasyon, tout news, tout flash, petèt ke m di l konsa, sou nenpòt sa k ap pase, k ap pase. E nou pral gen pou nou pratikman swiv evolisyon enfòmasyon yo sou paj nou la. Reste branche. E pwochen nimewo a se pou demen madi. Reste branche.